Lè w pa depann de tèt ou, ou depann de moun sèlman, yo fè w sa yo vle. Yo di w sa yo vle. Sitou gason, lè w depann de gason. Menm leve men sou ou, ou menm antre lòt fi sou ou, pèmèt ou vin prèske pa ka defann tèt ou, paske ou son atagaz. Hey guys, kòman nou ye? Nan videyo jodi a, nou pa vin pale de cheve, nou pa vin pale de sèlè, men plito nou vin pale de kòman ou menm medam yo, sitou kòman nou kapab depann de tèt nou, pa depann de yon moun. Ok, so, sa ap long anpil jodi a. Pa twò egzajere, men l ap long. So, si w se yon moun ki konn bwè kafe, pran ti kafe w. Si w se yon moun ki konn bwè dlo, si w se yon moun se dlo sèlman w bwè, pran ti dlo. Ou se yon moun ki konn bwè te, pran ti te w. Si w se yon moun ki konn bwè whatever sa li ye a, pran li, chita. Paske jodi a nou pral pale. Nan pale anpil, an nou antre dirèkteman nan sijè sa. Mwen konnen anpil nan nou medam yo, sitiyasyon lavi a avèk peyi nou pa ba nou opòtinite pou nou depann de tèt nou. Men, sa pa vle di pou kite yon moun ap fè sa yo vle. Moun se vle yo pa vle depann de tèt yo. Gen moun yo pa vle depann de tèt yo. An nou pale avèk medam ki gen mari yo, ki gen pitit, nou chita anndan kay, right? M konnen, lè w gen timoun, li pa fasil kòmsi like pou, you know, pou fè seri de bagay, ok? An nou di konsa ou gen yon mari, right? Epi ou gen de timoun. Chita anndan kay, w ap fè manje, pwòpte kay, fè tout bagay pou timoun, lave pase pou timoun, epi nèg al travay. Ou menm ou pa al travay, right? Why ou pa al travay? Poukisa k fè w pa al travay? Oubyen tou, poukisa k fè w pa chèche yon bagay pou fè, yon fason pou ka rantre pwòp lajan pa w? Fò w poze tèt ou kesyon sa a. Mwen, anpil nan nou, nou pa reflechi a bagay sa yo. Fò w poze tèt ou kesyon, poukisa k fè m pa chèche yon bagay pou m fè? Poukisa k fè se mari m sèlman ki oblije al travay? Poukisa k fè se mari m sèlman ki pou ban m kòb pou m fè sa? Poukisa k fè se mari m ki pou al fè sa pou mwen, mwen menm m pa ka al fè l? Poukisa se mari m, si l pa ban mwen sa, mwen menm m pa ka bay tèt mwen? Defwa pou w poze tèt ou kesyon sa tou. Depann de tèt ou, se yon sòt de libète li ye, ok, freedom li ye. Lè w pa depann de moun. I mean, m pa di w pou dezobeyi avèk mari w oubyen avèk moun ou ye a, ok? Men, omwen, fòk ou ka bay tèt ou yon okipasyon. Omwen, fòk ou ka bay tèt ou yon bagay, lè w bezwen yon bagay. An nou di konsa ke mari w al travay, mari w ki ap antre lajan anndan kay la, right? E ou menm, sa sèlman w fè, rete nan kay a timoun, clean kay, fè manje, pase, sa sèlman ou fè. Ou pa al travay, ou pa gen anyen nan men w, right? Ok. Mari w ki te konn al travay, an nou di mari sa a, li leve yon jou, li gen tèt fè mal. Epi l pa ka al travay, li malad, li pa ka al travay pou yon mwa, yon 2 mwa, yon semèn. E se mari sa a li menm ki te konn al travay pote kòb ba ou. E mari sa a ki vin kouche, ki pa ka al travay ankò a, e kisa w ap fè ou menm? Tandiske w pa t gen anyen nan men w. Kisa w ap fè nan ka sa a? Si mari w kouche, li pa ka al travay ankò. Sa w ap bay timoun yo manje? E kòman sa w ap manje? E kijan w ap fè pran swen timoun yo? Kòman w ap fè pran swen tèt ou? Mari w kouche. Se la li di a. So, nou menm medam, mwen pote konsèy sa a pou nou. Piga nou janm chita nan kay ap okipe timoun sèlman oubyen w ap okipe kay sèlman, epi gason ap al travay pote manje. No. Nan tan n ap viv kounye a, nan 2026 nou ye kounye a, pa gen bagay sa ankò. Lavi a vrèman di. So that's why ou pa ka rete sou kont moun. Medam k ap viv Ayiti yo, mwen konnen peyi a pa ba nou opòtinite pou nou fè de seri de bagay. Men ok, an nou di konsa ke mari m gen yon ti degaje, whatever sa l ka fè a, si se, I don't know, whatever sa mari gason an ka fè a, li soti l al fè l. Ou menm, ou chita anndan kay, sèlman, pran bon ti lè, pou okipe timoun yo, fè manje, pou lè gason an vini, pou l jwenn pou l manje, right? M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. But pandan w chita anndan kay la, ou konn kisa w ka fè? Pandan w chita anndan kay la. M konnen peyi a pa ban nou opòtinite pou nou sòti oubyen pou nou al fè kèk bagay. Pandan w chita anndan kay la, ou konn sa w ka fè? Nan ti kòb mari a konn ba ou a, si w konn fè de rezèv, al achte yon ti bagay. Men m pa konseye w pou w achte bagay manje. Bon, alò, si w wè se manje a k ap bon pou ou, achte manje a. Al achte yon ti bagay, tankou w ka achte like rad timoun, soulye timoun, an nou di konsa, w achte yon 50 pè soulye timoun oubyen rad timoun, whatever, oubyen bagay pou fi ou konnen moun ap bezwen. Ok? Achte yo, yon 10 pè. Ou achte yo a yon pri ou konnen ou ka vann pou ka fè ti kòb sou li. Kounye a la, an nou di konsa ou pa achte paske ou pa gen anpil kòb, right? An nou di konsa ou achte yon 10 pè, valè sa ou ka achte a. Epi w al revann li avèk lòt moun. W ap jwenn moun ki achte, w ap jwenn moun ki bò kote w k ap achte. An nou di konsa ou achte yon 10 pè, ou vini ou vann 10 pè tenis sa a, oubyen whatever sa li a, ou vann li. Epi ou fè yon benefis sou li. Benefis la, ou kenbe li. Manman lajan, sa ou te gentan achte premye fwa, ou toujou kontinye al achte, al achte, al achte, ou revann ankò, al achte, al achte, ou revann. Vann avèk moun ki pwòch ou, vann avèk moun ki bò kote w. Ou pa bezwen al nan mache, paske si peyi a pa ba w opòtinite pou w soti pou w al vann, ou pa bezwen al nan mache. Si w ka al nan mache pou w al vann tou, fè l. Ok, ou vann, ou vann, ou vann, se ti piti ki mennen gwo. So, ou kòmanse a 1, pou di 2, pou di 3, pou di 4, pou di 5, pou di 10. Jiskaske w rive nan nivo ke ou bezwen rive a. Ou menm, medam yo, ki chita nan kay, whatever kote w ye a, ki chita nan kay, just do something. Chache yon bagay pou fè. Depann de tèt ou. Pa depann de gason sèlman. Pa depann de moun sèlman. Bat pou w antre yon bagay. Pou lè moun sa pa ka ba w ankò, pou ka rantre nan pòch ou, pou pran kò pa w, pou fè sa w gen bezwen an. Ok? Mwen menm m ap rakonte nou istwa. Mwen menm se yon moun lavi m, m pa t leve nan gran fanmi. Men lavi a te pèmèt m pou m aprann. Aprann depann de tèt mwen. Mwen sonje lè m te Ayiti, m te rete avèk fanmi m, m te vin kite kay fanmi m poutèt m t ap pran pòz demwazèl, m te twouve m pa t ka rete kay paran ankò, so m te kite. Enben, lè m te vin kite, m te toujou konn al lekòl, bagay yo pa t fasil pou mwen. Sa m te konn fè? Pandan m pral lekòl la, se mwen k ap peye lekòl mwen, k ap peye kay kote pou m dòmi pou kont mwen nan Pòtoprens, so, you know, so, bagay yo pa vin izi pou mwen. E m p ap travay. E lè m vin wè bagay yo di pou mwen, kisa m te fè pandan m pral lekòl la? Mwen ale, men m gen yon bon jou, epi m di, waw, m pa ka rete konsa, m gen lekòl pou m peye, m gen kay mwen pou m peye, pou m rete, manje pou m manje. M di, m pa ka rete konsa. M t ap viv avèk kouzin mwen, men kouzin mwen te konn ap fè, te konn ap vann bagay, like, bagay kosmetik, bagay manje, bagay krèm, bagay sa yo te konn ap vann. Men nan youn nan bagay ki te atire m nan sa l ap vann yo, se te jiwòf li te konn ap vann. M wè ki kantite benefis li te konn fè nan jiwòf sa, m di, wow, that's interesting. Sa vrèman enterese. Epi m di, you know what, pandan m chita m pa fè anyen dèfwa, m konn vin sot lekòl, m bezwen yon bagay m pa ka achte. I was like, you know what, ban m al achte yon ti mamit jiwòf. Mwen fè kouzin mwen achte yon mamit jiwòf pou mwen pou 60 dola. Ok, premye ale nan mache, tout m ale nan mache, m ap vann ti jiwòf, you know. And then, premye ale nan mache m, mwen vann tout ti jiwòf la. E konbyen kòb mwen vann ti jiwòf la? Mwen te achte l pou 60 dola, mwen vann li pou san konbyen dola. Sa vle di mwen fè benefis 100% sou li. I was like, what? Kòman sa m pa ka kite l? So, se konsa, pou jan m wè jiwòf la ap vann nan, I'm like, no, I need more. Mwen bezwen plis toujou. So, mwen fè kouzin mwen achte plis pou mwen, achte pa gwo mamit pou mwen, pou m ap vann. Epi se konsa, nan vann ti jiwòf, vann ti jiwòf, vann ti jiwòf, ti jiwòf sa te mete m byen lwen. Paske m te konn ap byen vann, te gen bon benefis ladan l, ti jiwòf la te voye m byen lwen. M pa t menm panse. Mwen peye lekòl mwen, mwen peye kay mwen, nòmalman m manje lè m vle. Eben, se konsa. Lavi sa a, li pa mande pou w chita ap gade l. No. Si w chita w ap gade lavi a, ou p ap janm fè anyen. Fòk ou bouje kò w, fòk ou vire kò w. Ok? So, se pou sa ou menm ou bezwen depann de tèt tou lè ou bezwen yon bagay pou w ka bay tèt ou, pou se pa moun nan ki al travay la, si gason sa pa ba ou, pou di w pap jwenn. Si nèg sa pa pote ba ou, pou di w pap jwenn. No. Lavi sa pa mande sa. So, please, medam yo, do, fè yon bagay, whatever sa ou ka fè a, fè l. Paske lè ou pa chèche anyen pou fè, se sou kont moun ou rete, li pa bon pou ou demen si Dye ve. E kòmsi se kokobe ou kokobe tèt ou. So, lè ou pa depann de tèt ou, lè ou pa aprann chèche fè yon bagay, se pou ou l pa bon. Demen si Dye ve, w ap di, wow, mesye, si m te konnen, si m te konnen, sa pa t ap janm rive m. Ou gen mari w, se mari w ki fè tout bagay pou ou, ok? An nou di konsa, mari w vin rive demen si Dye ve l mouri. Kounye a ou menm ou rete pou kont ou avèk pitit timoun yo nan kay la. Mari a pa la pou l ede w ankò. Kisa w ap fè? W ap di, wow. W ap vin regrèt ke w pa t janm te kòmsi chèche fè anyen. E lè w ap vin kòmanse, li p ap parèt fasil pou ou. So, an nou di konsa, si w te deja kòmanse deja, anvan moun sa a pa t la, si w te deja kòmanse deja, li t ap parèt pi easy pou ou. Paske w te gentan abitye nan yon bagay ke w konn fè deja. Whatever sa li ye a, sa w ka fè a, medam, please, do something. Pa rete sou kont moun, pa depann de moun. Amwen ke ou pa gen posiblite pou depann de tèt ou. Si w pa gen posiblite pou depann de tèt ou, m konnen gen moun ki swadizan kokobe, oubyen yon moun ki pèdi yon pati nan kò yo, gen de seri de bagay yo pa ka fè. I understand. But ou menm ki Bondye pèmèt ou, w ap viv avèk de pye w, w ap viv avèk de ponyèt ou, w ap viv avèk, like, brain ou, may ou, w ap viv avèk, like, sa ou sipoze genyen nan ou. Medam, fòk nou kanpe sa, ok? Chache yon bagay pou nou fè, depann de tèt nou. Lè moun nan pa la pou nou konnen, ah, m ka pran lajan m. Let me tell you something. Lè w pa depann de tèt ou, ou depann de moun sèlman, yo fè w sa yo vle. Yo di w sa yo vle. Right? Lè w depann de moun sèlman, gason, sitou gason, lè w depann de gason sèlman, lè w pa janm kòmsi ka gon kote pou foure men w nan pwòp pòch ou pou pran, men kisa w pèmèt yo fè w. Ou pèmèt gason pa respekte w. Ou pèmèt moun pa respekte w paske se yo k ap ba w. E lè sa a, lè yo vin pa respekte w, yo di w sa yo vle, ou vin prèske pa ka defann tèt ou. You know? Ou vin prèske pa ka defann tèt ou paske se yo menm k ap ba w. Ou pèmèt yo, sitou gason, ou pèmèt yo pa respekte w, ou pèmèt yo fè w whatever sa yo vle menm, leve men sou ou, ou pèmèt yo menm antre lòt fi sou ou, paske ou son, kòman yo di bagay sa, gon jan yo konn di bagay sa, ou son atagaz, se konsa yo di yo, atagaz. Ou pa itil tèt ou anyen, ou pa vle chèche anyen bay tèt ou fè. So yo fè w sa yo vle. Men si ou vin gon bagay ou fè, w ap fè, right? Whatever sa li ye a, si se vann w ap vann, chèche ti komès ou fè lakay, avèk moun ki bò kote w. Ou konnen? Lè moun sa gentan konnen ou gon kote ou ka pran kòb nan pòch ou, yo pa fè w sa yo vle. Yo pa pèmèt yo pou yo pale ansanm avè w jan yo vle. Paske yo gentan konnen, si yo pa ba ou, ou menm ou gen kote nan pòch ou, ou ka pran. Yo gentan konnen, yo p ap fè fi sou ou, yo ka fè l wi, y ap fè l an kachèt. Men yo p ap fè l pou yo konnen. Pou ki rezon? Paske y ap gentan konnen kèt mesye, moun sa a, si l konnen m ap fè sa, m ap kite l. M pral jwenn yon lòt moun. E li menm tou, ou te konn ede l nan seri de bagay, gen bagay li p ap menm pèmèt li di w. Paske si li di w yo, li konnen ou ka ale. Ou pa konprann sa m di a non? Li konnen ou pa pran yo nan men yo paske ou depann de tèt ou. E tèt ou se depann yo sèlman ou ye. Yo di w sa w vle. Yo fè sa w vle. Y ap di, ah, pa okipe l. Ba li, li p ap ka fè l. You know? Si m pa fè sa pou li, li p ap ka fè l. Sa l ap fè. Medam, nan tan sa n ap viv la, yo pa vle pou depann de moun. Depann de tèt ou. Bon, an nou pale pou moun k ap viv nan lòt peyi aletranje yo. Ou menm k ap viv nan lòt peyi aletranje, peyi aletranje, e pa tout, men li pa menm jan avèk peyi nou. Peyi aletranje se peyi, gen peyi ki bay moun anpil opòtinite. Peyi aletranje bay, menm si e pa tout ladan yo, majorite ladan yo bay moun opòtinite. Yo ba w opòtinite pou travay. Yo ba w opòtinite pou fè nenpòt sa w vle a. Poukisa pou w oblije chita anndan kay pou w ap okipe timoun sèlman? Poukisa w oblije chita anndan kay pou w ap clean kay, fè manje, lave pase? E tandiske ou gen fanmi Ayiti, ou gen ti sè Ayiti, ou gen manman w Ayiti, ou ka ede, ou bezwen ede. Ok, si w bezwen ede moun sa yo Ayiti, ou oblije chèche yon bagay pou fè. Ou etranje ba w opòtinite pou aprann kondi. M konnen gen moun ki chita anndan kay, yo pa konn kondi. Yo pa pral travay. Ou yo pa kite timoun yo pou yo al travay. I understand. Men lavi sa pa mande pou w chita pou w pa fè anyen. Ou vin isi, mari w konn kondi, mari w ka fè nenpòt bagay, ou menm ou chita anndan kay la, si mari a pa al achte sa pou ou, ou pap ka al achte l. Pou w aprann kondi machin, ou pap kondi machin. Men se, wè, se youn nan pi gwo pwoblèm m gen avèk medam. Yo pa vle aprann kondi machin. Peyi aletranje pa mande bagay sa. Peyi aletranje mande fòk ou aprann fè tout bagay. Tout bagay, paske nan peyi aletranje, tout sa w ap fè se peye pou peye. Whatever sa w ap fè, w ap dòmi, w ap bezwen peye l. Tout sa w ap fè, fò w bezwen peye l. Pa gen anyen gratis. So, ou pa ta sipoze ap chita anndan kay. Nou pa vle aprann kondi. Why? Oh, se mari m ki konn kondi. Se mari m ki pou mennen m al achte sa. Ou konnen m pa konn kondi. What? Why ou pa konn kondi? Poukisa nou pa konn kondi? Poukisa nou pa konn kondi machin? Mari m nan pa vle montre m, mari m nan pa vle montre m kondi. Mari w la pa vle montre kondi. Tandiske chaje lekòl kondi nan peyi a. Mari w la pa vle montre w kondi. Al lekòl, al aprann kondi. Paske an nou di konsa ou pa konn kondi, se mari w sèlman ki konn kondi. Epi, mari w al travay, right? Epi, swa ou menm, m pap di ou menm, swa pitit ou, oubyen whatever, yon moun ki nan kay la, gon emergency, epi se ou menm ki bezwen sove moun sa pou pran moun sa pou kouri al mennen l nan emergency. E kòman w ap fè? Ou oblije rele mari w la pou soti jis kote l soti a, moun nan ap gentan mouri. Oubyen pou rele anbilans, E sa pou fè? Poukisa ou menm tou ou pa ka annik pran machin nan ou pran moun sa ou al mennen lopital? Ou al sove moun sa? Non. Ou pap fè sa. Mari m nan la, mari m nan ap kondi. Mari m nan ap vin pran l mennen lopital. No. Mari w la jis kote l ye a, si pou l sove moun nan li pap ka sove l paske l twò lwen. Men se ou menm ki ka sove moun sa, ou pran machin ou ale. Medam, anpil nan nou, nou pa vle kondi. O se mari m nan ki pou moutre m kondi li pa vle. Al lekòl. Al aprann kondi. Peye pou yo moutre w kondi. Pou gen yon lisans pou aprann kondi. Pa di si mari m nan pa fè dat, si mari m nan pa fè dis. Pa di sa. Fòk nou aprann kondi. Aprann kondi demen si Dye vle pou sove tèt ou, pou sove pitit ou. Al travay. Pa di konsa mesye, e mari m nan konn al fè makèt wi. E mari m nan konn al fè sa pou li, li pa gen kòb. E ou menm, ou pa ka pran l nan pòch ou tou pou al nan sa ou t ap travay? Medam, li vrèman bèl. Li vrèman bèl anpil lè ou wè ou ka bay tèt ou whatever sa ou vle. Ou ale nenpòt kote ou vle, ou achte sa ou vle. Ou pap nan di, mari m nan di l ap ban m kòb la lòt semèn. Mari m nan di l ap ban m kòb la lòt mwa. Ou pa ka pran l nan pòch ou tou? Ou nan yon peyi opòtinite, pou ki sa k fè w pa al travay? Ou pa vle al travay? O timoun yo twò piti, mwen pa ka, timoun yo twò piti, mwen pa ka al kite yo pou al travay. Yeah. Ou jwenn moun ka, tandiske pwòp fanmi nou Ayiti bezwen èd nou, nou pa ka ba yo èd nou. Si mari a pa ba nou, nou p ap jwenn pou nou voye bay fanmi yo. Medam, please. Mwen bay tèt mwen whatever sa m vle. Nenpòt kote m vle ale a, m ale. Nenpòt kote sa m bezwen an, m ale. Bondye ban m opòtinite pou m fè yo. Mwen chèche fè yo. Mwen chèche, e m toujou, dèfwa m konn di sa tou, m di, dèfwa ou wè yon moun pa gen yon bagay, men se plito Bondye wè ou gen kapasite pou fè sa yo pou kont ou, ki fè Bondye pa ba ou sa w bezwen an. Ou te gen dwa pa t ka fè yo oubyen tou ou te gen dwa vin like, vin fè parese, ou pa regle yo. So, gen bagay ki rive ou pa konn pou ki rezon, men Bondye konn pou ki rezon. So, mwen fè videyo sa, medam, pou m di nou, depann de tèt nou, pa depann de moun sèlman. Paske lè nou depann de tèt nou, moun respekte w, ou fè sa w vle, w achte sa w bezwen, w bay tèt ou sa w vle. Men lè w depann de moun nan, moun nan si l pa di w men, ou p ap jwenn. E moun sa l ap di w sa l vle. Medam, come on. Come on. Come on. An nou rele apre tèt nou, ok? An nou rele apre tèt nou. Bay tèt nou sa nou vle. Aprann retire lajan nan pwòp pòch nou. M pa di si yo ba nou pou nou pa pran, non. Come on. Nou pa egare. Ok? Men omwen, fòk nou ka bay tèt nou sa nou vle. Piga, kòmsi si moun nan pa ba nou, pou nou, nou p ap jwenn. Si moun nan pa fè sa pou nou, nou p ap ka fè l. Sispann, dèfwa e nou menm ki kokobe tèt nou. Nou pa wè si nou kokobe, men of course nou kokobe tèt nou. Nou kokobe tèt nou paske nou renmen pou moun ap pran swen nou. So, nou kokobe tèt nou. Nou pa menm rann kont menm si nou kokobe tèt nou. Come on. Come on, guys. Medam, medam, fanm vanyan yo. Fanm vanyan yo. Nou pa ta sipoze ap depann de moun. Mwen pa di pou nou pa respekte mari nou, pou nou pa tande sa mari nou di nou, oubyen whatever, a moun nou ye a. But nou, si nou aprann depann de tèt nou tou. Aprann depann de tèt nou. Pa di konsa, si mari m pa ban mwen sa, m p ap jwenn li. Si mari m pa vini ak kòb sa, ti pa achte sa, m p ap ka achte l. Ok, si an nou di konsa, mari a pa al travay, li pa gen pou l ba w jodi a. Ou menm fòk ou ka rale nan pòch ou tou. Fòk ou ka rale nan pòch ou pou w achte yon bagay bay tèt ou, oubyen pou w achte yon bagay bay pitit ou. But sispann fè moun pale avèk nou lèd. Sispann fè moun fè nou sa yo vle. Sispann fè moun pale mal de nou. Fè valè tèt nou, medam. Ok? Fè valè tèt nou. Mwen vrèman renmen fi parèy mwen yo ki, like, an mouvman, ki toujou ap fè mouvman, ki konn valè tèt yo. An nou sispann depann de moun, ok? An nou sispann. E se youn nan bagay ki detwi nou anpil, depann de moun. Ke nou pa ka bay tèt nou sa nou bezwen. Nou pa lib, paske nou pa ka bay tèt nou sa nou bezwen. So, nou vin oblije depann de moun nan. Si moun nan pa di nou fè sa, nou p ap ka fè. Si moun nan pa ba nou sa, nou p ap ka fè. So, medam, come on. M ap kite nou la avèk sijè sa, depann de tèt nou. M ap aprann depann de tèt ou. Ok? Mwen panse videyo sa te vrèman enteresan. Se te yon bèl sijè pou nou te pale. E si nou bezwen plis sijè toujou, fè m konnen. Ok, m ap fè videyo pou nou. Ok? So, si w te panse sijè sa te vrèman enteresan, please, ban mwen yon like, pataje videyo a, subscribe avèk chanèl la pou nou ka jwenn plis videyo. And of course, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!.